Ou pa ka pran desizyon politik pou fè l nan kesyon deviz, pou fè l nan kesyon ekonomi. Ebyen sa k pase la? Se vre poukisa w fè sa? Yon grenn dola ki te vo 65 goud lan, moun ki gen faktori an, li te konn peye yon ouvriye avè l. Kounye a w vin mande l pou l bay ogmantasyon. Li di w wi, pa gen pwoblèm. Ebyen, sa l fè, li menm 100 dola l vann. Ebyen, yo monte echèl la. Kounye a, menm grenn dola ki te konn peye yon ouvriye, avèk grenn dola sa a, moun ki gen faktori an peye 2 ouvriye. E sa k fè, si ouvriye yo entèlijan, se pou yo kòmanse reklame sa. Si w te konn ban m 65 goud ki te valè a yon dola, jodi a si dola rive 95 goud, fò w peye m 95 goud la pou dola. M pa konn si yo entèlijan pou yo fè sa. M konseye yo fè sa. Sa vle di, otomatikman, ou pran desizyon sa a, epi senkyèm desizyon, m ap repete l ankò, deklarasyon Jovenel Moïse fè Paris an, li tiye nou. Misye di nome 50 jij kowonpi. Tout moun ki ta pral vin envesti yo di, ah, bon, e pa opozisyon ki di l, se pa Moïse Jean Charles ki di l, se prezidan ki di, li nome 50 jij kowonpi. Tout moun ki gen pou te vin envesti nan peyi an, yo di yo p ap vini. Tèlman gen movèz gouvènans, tèlman gen kòripsyon, Jovenel Moïse, ki sa k pase? Entènasyonal la di m p ap bay kòb. Gen de lòt bagay ankò m pral di w. Nèg klas mwayèn nan ki gen dola, ki gen goud nan bank lan, nèg klas mwayèn yo, sa k gen 10 milyon goud, sa k gen 5 milyon goud, yo di, eh! Jan m wè goud la ap tonbe devan dola, m te gen yon ti kòb nan bank lan, ban m pran l pou m konvèti l an dola. Sa se yon aspè sikolojik. Epi gwo bagay la tou, kòripsyon. Nèg ki vòlè 50 milyon goud lan, li di w li p ap kite 50 milyon goud lan an goud. Sa l fè? Fò l mete l an dola. Epi presyon sou dola a, e bank santral ki ta sipoze tranche, sa k mete l? Se menm moun ki te bay bato diri, bato farin. Epi kiyès ki peye bagay lan? Se pèp ayisyen an. Jodi an, m kwè m gen 2 zan depi m ap di nou pral bezwen 100 goud pou yon dola. M te wè ekonomis yo, yo pa t, anpil nan yo pa te sipòte, pa te apiye nou. M te wè moun, anpil nan yo ki nan laprès te kritike nou. M te wè senp sitwayen tou ki t ap kritike m kote m soti avèk vye koze sa yo. Jodi an, si te gen yon ti espwa, te gen mezi k ap pran pou redrese sitiyasyon an, moun te mèt gen kè kontan. Men nan sa m wè la, pandan enflasyon an gentan rive 20 konbyen pousan? Li 17 pousan. Non? Nou nan 17 pousan la. M kwè, verifye pou wè. Li depase 17 pousan. Dezyèmman, ou gon defisi bidjetè k ap ponpe. E kounye a, kwasans ou desann nèt. Ou pa gen mezi k ap pran. Answit, chak fwa bank yo prete 20 goud, oubyen ann di, dizon, chak fwa yo prete 100 goud, se yon grenn goud wi k ale nan pwodiksyon nasyonal. Preval te entèlijan. Olye l, sa misye fè, li chita avèk ajan ekonomik yo. Olye yo fè yon goud ale nan pwodiksyon, nan 100 goud lan, li mande yo ba l 2 ou 3 goud nan pwodiksyon. Epi, sa fè yon ti efè sou pwodiksyon nasyonal la. Martelly nan 3 premye mwa l yo, ou wè, goud la te toujou stab. Epi nan fen manda Martelly an, li koule. Jodi an, Jovenel Moïse vini, bon, li pa nan sa menm. L ale dwat o bi, se laboujwazi total kapital ki yo menm pran kontwòl peyi an, epi sa k pase la, se mas yo k pral peye l, e sa k fè lè m te vin isi a, m di, e, sa m wè k ap fèt la a, nou pral rive yon kote, pral gen kriye pèp ayisyen. Jodi an, Senatè Jean Charles, nan sa peyi ap konnen la, ki responsabilite klas politik la? Trè byen. Klas politik la pou bokou. Sa k pase, klas politik la se li menm ki ede pouvwa mete peyi a nan sa l ye la a wi. M pral di yon bagay la a, ou wè, m viktim anndan peyi an de orijin mwen, de rasin mwen, e se sa m viktim. Lè n pote mesaj yo, kiyès ki konbat nou pafwa? Se klas politik la. Ou te mande, ou poze pwoblèm dola a, klas politik lan anvayi w lè y ap demanti w. Dezyèmman, ou vin avèk taboula raza. Tout moun di w non, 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 ann al nan pataj gato pito. Kounye a, desizyon ki pou te pran yo, yo pa ka pran. E kiyès k ap peye sa? Pèp ayisyen. Men sepandan, moun k ap fè politik lan, l ap gen ministè anba anba, l ap gen direksyon jeneral, l ap mande moso gato pa l, epi finalman, li ap fè bri, poutan yo konfòtab. Mwen menm, m kwè ke jodi an, klas politik lan, li pa ede peyi an, li pa ede pèp ayisyen an. Epi, yo koke yo mètdam. Nan premye tan, y ap laloz. Epi, lè ke yo an danje tout bon, epi yo di w y ap pran desizyon. Gade kilè moun ap pale de taboula raza, alòske nou te mande sa kèlke mwa de sela. M panse ke jodi an, klas politik la, se yon klas politik mizerab, ki pa gen ide. Ou ka jwenn 2 ou 3 pousan moun ki gen ide. Ki ide? Nou, kòm òm politik, se pa lè pwoblèm yo rive sou mwen pou m wè yo. Pandan m nan emisyon avè w la, m gentan sa k ap vini nan 1 an, nan 2 zan anndan peyi a. M pa vle anonse yo, paske e sa k wè jodi a, m pa menm prèske pale anpil anndan peyi a, paske sa n te di yo, se yo k ap fè wout yo la jodi a. Gen moun ki wè w kòm pwofèt, wi, kòm on pwofèt oubyen administrasyon piblik lan, sa k pase ki fè ke ou akomode w rapid konsa, ou wè bagay yo? Trè byen. M te di w politik lan se syans lan, se eksperyans, se pasyans. Pa bliye, depi lè m lise m ap goumen nan politik, epi m te vin nan peyi Kiba, se la m etidye, m pran anpil eksperyans, m te fonksyone nan yon pakèt domèn, m gen anpil kontak entènasyonal, m pale avèk anpil chèf deta, ansyen, nouvo, an menm tan, m pran kominikasyon politik, yo montre m yon pakèt bagay jodi an, e m vin dekouvri reyalite an, se sa menm ki yon lidè politik. Ou pa ka rete w ap gade sa k ap fèt yo, epi se la yo rive sou ou pou w wè. Answit, yo montre nou kòman pou nou dirije yon peyi, dirije se prevwa. Sa vle di gen anpil bagay yo montre nou. Mwen menm, pa rapò lòt lidè politik yo, w ap wè se lè evènman rive sou yo, yo wè yo. Mwen menm, m devanse evènman yo. E ou ka wè nou di bagay yo, moun ka pa pran oseye, epi m pa janm reyaji lè y ap atake m, paske m konnen to ou ta se la n ap rive. Mwen menm, m panse ke jodi an, si w pa gen eksperyans lan, si w pa gen konprann syans politik lan, si w pa gen pasyans, ou p ap ka fè politik lan. E sa k fè jodi an, m panse ke, 1, fò w konprann Leta a, fò w konprann sistèm nan, epi non sèlman Ayiti, fò w konprann mond lan. Mwen menm, m vin esklav politik lan, fò m konnen sa k ap pase chak jou nan mond lan, ke sa k ap pase nan kontinan afriken, oubyen nan kontinan ewopeyen, oubyen nan kontinan azyatik, oubyen Amerik, tout kontinan yo, Oseyani, il faut que m up to date. Epi tou, se yon esklav, fò gade sa Pasifik ap di, fò m gade emisyon yo. M oblije gade yo. Fò m gade sa Nouvelliste ap ekri. Fò m gade sa Metropole ap di, fò m gade sa Vision 2000 ap di, fò m gade sa Caraïbes ap di, fò m tande Gary Pierre Paul Charles, fò m tande tout moun an jeneral. Fò m tande Louko, fò m tande Seton, fò m tande tout moun. E an menm tan, fò m li jounal entènasyonal yo. Chak jou fò m wè sa Miami Herald di. Fò m wè sa Washington Post di. Fò m wè sa Le Monde Diplomatique di, menm si li pa sòti chak jou. Men mwen m kwè ke se yon travay ki mande anpil, anpil tan. Pa egzanp, Jovenel Moïse prezidan, men m travay pase l. Chak jou fò m sou sit BRH la. Chak jou fò m sou sit ministè finans, ministè planifikasyon. Fò m konnen yon seri de bagay. Sa vle di sa mande anpil. Epi tou, fò m wè kòman anbasad amerikèn ap leve pyon pa l yo. Fò m wè kisa Linyon Ewopeyèn ap fè. Sa di se yon travay ki mande anpil, anpil tan. M oblije fè l. Sa fò mande pasyans tou. M kwè ke jodi an, epi fò gade kilè pou pale, kilè pou pa pale. Sa vle di se yon travay ki mande anpil pasyans, anpil tan. E m kwè nou fè travay sa a. Epi tou, fò bliye tèt ou. Fò bliye tèt ou, fò konsa konsa sèlman ou jwenn manje ou manje. Gade non, nan menm istwa bliye tèt la, sa k pase ki koz ke senatè Jean Charles avèk opozisyon an, alò, lè m di senatè Jean Charles avèk opozisyon an, ou wè de kiyès m ap pale, ou wè ki sektè m ap di, mesye demokrat, sektè demokratik popilè yo, kisa k rive k fè opozisyon an pa ka antann li, toujou gon dechire pit nan mitan nou? Kèk tan, senatè Jean Charles kanpe yon kote, li gentan nan fòs popilè, epi demokratik popilè, sa k pase konsa? M te wè, m obsève teren an, se pa divizyon, se yon pwoblèm ideyoloji avèk yon pwoblèm de fonksyònman. Sa k pase? Pa egzanp, ban m pran egzanp. Gen anbasadè ris lan ki atake anbasadè ameriken an nan Konsèy Sekirite Nasyonzini pa rapò yon rezolisyon anbasadè ameriken an te vin prezante nan Konsèy Sekirite an sou Venezyela. Ok? Anbasadè ris lan di ameriken an, anbasadè ameriken lan, al rezoud pwoblèm Ayiti an anvan w vin pale de Venezyela la. Rapidman, kisa ameriken yo fè? Yo pran twazyèm pèsonaj lan nan Depatman Deta yo voye Ayiti sou kriz la. Ok! Koulye a kisa k pase? M gentan wè sa. M gentan wè si yo te bezwen rezoud pwoblèm nan, yo t ap voye nimewo 1 nan Depatman Deta a. Men lè w voye pou twazyèm pèsonaj la, m gentan wè se yon bagay pou lagalri. Mwen, m konsète avèk lòt kanmarad yo, m di nou pa prale nan rankont sa. Paske yo envite nou, mwen m pa prale. M te gentan wè se yon bagay pou lagalri. Dezyèmman, fò nou koyeran. Si n di nou p ap chita avèk Jovenel Moïse, il faut que jodi an pou n al wè se anbasad lan ki mete tout moun chita sou menm tab. Ok, depi blan an pale. Depi blan an pale, se fini. Moun sa yo koube. Kounye a nou tout dakò nou pa prale. Epi se nan radyo m ap tande gen moun ki ale. M pa ka pa fache. Lè w politik fò w koyeran. Sa k pase, se ou k twò difisil oubyen se moun yo? Non, men sa yo te fè, e avan yo rive nan peyi an fè bri kouri, yo koupe viza tout moun. Kounye a tout moun gentan opa. Sa vle di, sa se politik, se diplomatik. Mwen menm m panse ke li pa te enteresan pou nou te ale nan rankont lan. Kanmenm, sa ap fè ti pwoblèm. Pandan w pale de koupe viza, Senatè Jean Charles gen yon viza ameriken, li ka vwayaje. Wi, m ka vwayaje. E pafwa yo koupe viza m. M pa konn si w konprann. Sa se pa yon pwoblèm. Men m pa pral fè, m pa pral poze yon ak politik pa rapò presyon entènasyonal. M p ap fè sa. Mwen menm, m gen yon liy, m prè pou m mouri pou li, m prè pou m al nan prizon pou li, m prè pou m pran egzil pou li. M prè pou nenpòt ki bagay. Bon, m ka soti la jodi a, anndan televizyon an, malè rive m. Sa vle di se yon liy m ap kenbe, e nou menm se istwa nou bezwen pou pale de nou. Mentnan, Senatè Jean Charles, e sa fè, gen lè ou toujou prale nan kominote entènasyonal la, ou pral dan dè rankontr, byen ke se avèk lè aktè e sosyalis souvan. Men kòman kominote entènasyonal la wè nou pa rapò avèk ansanm de sitiyasyon ke peyi a ap konnen, kriz sa yo ki pa janm sispann nan? Trè byen. Gen yon movèz lèkti ki fèt de peyi Dayiti. Anpil moun kwè ke peyi an pa gen moun. Se pa vre, peyi an gen moun. Ok? Gen moun ki gen volonte. Petèt, moun ki gen volonte oubyen ki serye yo pa gen lavwa o chapit. Dezyèmman, la kominote entènasyonal, mwen lè m te nan kanpay, m te fè yon chwa. M te di mwen menm m pral akse politik ekonomik mwen lan, non sèlman tou relasyon entènasyonal mwen, sou koperasyon Sid-Sid, menm ka nan kad jewopolitik, m gen respè pou Lafrans, m gen respè pou Kanada, m gen respè pou Etazini, m ka toujou pale avèk yo. Men fò ke peyi an ouvè, fò ke peyi an nou swiv yon modèl Desalin te ban nou. Jodi an, peyi sa yo ki se Amerik Latin, Amerik di Sid oubyen Karayib, oubyen kontinan afriken an kote m gen kontak yo, m kwè ke yo menm yo te prè, otomatikman eleksyon an te fini lè m te nan eleksyon, yo t ap pote boure. Yo tout t ap pote boure. Paske Maduro pa ka ba w kòb li an san l pa konnen kote kòb lan prale. M pa konn si w konprann. Mwen menm m te prezidan, Maduro t ap oblije ban m gaz lan, ke m te gen kòb, ke m pa t gen kòb. M pa konn si w konprann. Men yo pa ka rive al livre w san yo pa klè de ou. Sa vle di, ann pran Jovenel Moïse ki pa gen kan. Ou pa konn ni si l dwat, ni si l goch. Ou konn, ou panse l dwat. Pafwa l poze aksyon, w ap mande sa k nan tèt li. Fò w klè avèk devan lemonn antye. Prezidan an gen pwoblèm ideyoloji. Ideyoloji. Ò, Ameriken yo, se ladwat. E prezidan ki la, se ladwat. Ladwat pa nan rans ak moun. Ladwat pa nan ban m 80 pousan epi lòt 20 pousan ou sere l non. Ladwat se bay 100 pousan. Sa vle di, ou avè l 100 pousan, li avè w. Apre sa, w ap bay 90 pousan epi w gon 10 pousan w ap laloz. Non, ladwat pa konsa. Lèzetazini gen prensip pa yo. E sa k fè nou, e Lèzetazini pa renmen bay manti. Fò w klè avèk yo, se wi oubyen non. E sa k fè w wè, Ameriken yo gen anpil respè pou nou, m gen respè pou yo tou. Paske mwen menm se wi oubyen non. M pa konn si w konprann. Jodi a, nou, atravè Amerik Latin, Amerik di Sid yo, kote nou ye yo, tankou wè lòt jou, m soti nan peyi Irigwe. M al pale avèk yo pou m di yo, prepare yo, si toutfwa gon famin ann Ayiti pou yo prè pou yo sipòte Ayiti. Paske genyen yon rezolisyon ki te pase depi 2017, epòk te genyen gwo inondasyon oubyen tanpèt nan Grandans oubyen nan Sid, gen peyi m te fè apèl a yo ki te pote sipò ba Ayiti. Kisa Privè fè? Olye l bay depatman sa yo sa m fè kòmand yo, ke m mande peyi pou yo bay sipò yo, li pran tout bagay sa yo, eskize m, l al lage yo nan pak endistriyèl la epi w tande senatè ak depite pran yo, rapid nou te di Igwe fon kalma. Kounye a m gentan wè pwoblèm yo pral vini pi rèd. Ah, ou gentan wè pral gon grangou la ankò? Wi, m gentan wè sa. Sa k sove nou la, se pase nou nan epòk mang, pase nou nan epòk gen lap veritab, m pa konn si w konnen sa. Paske ou, lefètke ou nan kapital la, gen de bagay ou pa swiv. Se nan peryòd nou ye, peryòd mang, peryòd nou gen lap veritab, epi nou gen pwa nèg ki nan seksyon kominal yo. Lè bagay sa yo fini, ou pa konn nan kisa nou pral ye? Se yon veritab famin wi. E nou pral rive yon kote tou nou pa pral nan kesyon enflasyon ankò, nou pral rive nan yon degre pete plafon. Pete plafon an, sa te rive nan peyi Zimbabwe. Pou achte yon pen ou bezwen, nan peyi Zimbabwe ou te bezwen apeprè 500 000 dola Nan kòb pa yo a. Zimbabweyen, egzakteman. Kounye a, jodi a, m pa di sa pral rive rapid non, men nou sou wout sa wi pèp ayisyen. E moun ki pral nan makèt yo, ki pral achte bagay pou 20 dola, 30 dola, nan kèlke semèn, mwa ankò, yo mèt kòmanse prepare bourèt pou yo pote goud wi pou y al achte nan makèt yo. M pa bay madichon. Se pa mwen ki, paske anpil fwa moun yo kreye konfizyon. Bagay m ap di yo, se pa mwen ki di yo non. Se analiz yo ki di men sa k pral rive. Maintenant, sénateur, nou tèlman idantifye des éléments, c'est vrai, la situation est grave, men maintenant, èske gen yon mwayen sòti? Se vre, senatè Jean Charles, li son opoze, tout moun konnen li son opoze ki trè trè kategorik avèk pouvwa an plas la. Men maintenant, si prezidan an ta dwe leve yon pyon pou di konsa ke fòk sitiyasyon, fòk gon on men leve, se ki pyon l ta dwe ye? Trè byen. Sitiyasyon an vin konplèks. E non sèlman sur le plan économique, men sur le plan politique. Ann gade sur le plan politique. Nan 2, 3 mwa, oubyen nan 2 mwa, 3 mwa, pral genyen on lòk. E pa pèp ki pral fè l sèt fwa si. E pa lidè politik. Sa k ap fèt? Lòk sa pral soti anndan gouvènman an. Imajine w, manda chanm depite pral fini nan 3 mwa. Wi. Manda 2 tyè senatè pral fini Se yon tyè ki prale, wi. Non, de tyè, de tyè. Non, li ta dwe de senatè, men se yon tyè ki prale, paske pa bliye lane dènyè. Senatè yo ki rantre nan bagay pwolongasyon manda yo, yo pral avè m, wi. M poko di anyen, m te di yo pa rantre nan bagay sa a. Pa gen moun k ap vin pran woulib, ò te pwolonje manda senatè ane dènyè yo, ki manda, non! Gon senatè Latibonit m wè l t ap goumen pou senatè sa yo di pran 1 an nan manda yo. Anplis, li p ap ka repete ankò anndan peyi an non. Se de tyè ki pral fini. Twazyèmman, manda konsèy BNC yo, moun k ap dirije BNC yo fini. Manda konsèy BRH lan fini. Konsèy BRH la gentan fini tou? Wi. Manda CEP fini. Manda direktè polis pral fini nan 2 mwa oubyen konbyen mwa? An out. An out. Ok. E kiyès ankò? Manda majistra yo fini. Sa vle di, ou gon peyi ki pral lòk. Kounye a la, ou gen dosye rapò Kou Sipèryè dè Kont lan. Ou genyen gaz lan ki pral monte ankò. Tande byen wi peyi an. Ok, lè w pran tout bagay sa yo, kòman Jovenel Moïse pral fè sòti la? M pa konn si w konprann. Kounye a, Jovenel Moïse te deja pale pou peyi an. Lè l te di, e l te di sa fò wi, m pa konn si w te wè. Tout moun ki enplike nan dosye fon Petro Caribe yo, yo tout yo pral peye sa chè. Jodi an, m pa bezwen konnen, m wè gon deba k ap fèt, èske se goud oubyen dola? Nou pa p okipe moun sa yo. Sa vle di, lè yon moun komèt yon gaf an goud, li pa pwoblèm. Gen moun k ap di, se pa de konpayi. Bon, men se te moso konpayi menm. M pa konn si w konprann. Tout sa yo se moun k ap jwe avèk entèlijans moun. Epi tou, pòtpawòl Jovenel Moïse yo, m ap mande èske yo asosye avèk opozisyon? Èske yo asosye avè nou? Paske m wè se pou nou y ap pale. Paske jan y ap pale la yo kraze pouvwa a plis wi. Jan y ap defann Jovenel Moïse yo. Mwen m kwè ke jodi an, m pa wè sitiyasyon sa Jovenel Moïse ka jere l. M pa wè sa. Mentnan kòman sòti an pa gen mwayen? Non. Koulye a, apre kriz lan, nou pitit Desalin, nou ofri peyi a yon bagay. Kòman nou ka rezoud pwoblèm dola a? Kòman n ap rezoud li? E m pral di w, bon, menm si m di l, pouvwa a pa ka pran l. Li pa ka pran ide a. Enben ok, ou mèt di l, di l. Pou rezoud pwoblèm dola a, gen 3 bagay pou fè. Premye bagay la, moun ki bay plis travay anndan peyi a, se moun ki gen faktori yo avèk Leta. Il faut que Leta, atravè yon arete ki pran, Leta sipoze peye moun yo oto 10 jou, e moun tou ki gen faktori yo oblije peye ouvriye yo oto 10 jou. Ou wè, depi w mande Leta ak moun ki gen faktori yo peye moun yo oto 10 jou, se yo ki pral goumen pou dola a bese. Oh wi, se vre. Ok? Men toutan ke ou kite Leta alèz, moun ki gen faktori a, kisa l fè? An dola l vann. Toutan dola ap monte, l kontan. Si l te bezwen dola pou l peye yon ouvriye avèk dola l ap peye 2 ouvriye. Okontrè toutan dola ap monte li bon pou li wi. Kounye a si w mande moun faktori sa yo, ke san oto 10 jou pou yo peye moun nan, sa vle di ou pa bezwen lwa pou sa. Jodi an dola a 90 goud. 10 goud, 90 goud pou yon dola. Epi demen maten 95 goud. E moun k ap touche a tou pou l touche 95 goud pou yon dola. Lè sa a, se moun ki gen faktori a ki pral goumen pou dola a bese. Leta tou ki konplis nan bagay la. Si dola ta monte yon jou, ou ta pral wè gouvènè bank santral la voye pye. Paske yo bezwen dola jodi an pou yo fè sa yo vle. Men si leta peye oto 10 jou, moun ki gen faktori yo peye oto 10 jou, menm moun ki gen biznis yo, lefètke yo pral peye oto 10 jou, tout moun ap mete tèt ansanm pou yo rele anmwe pou dola wi. Men lè bagay la, yo pa peye oto 10 jou, toutan dola ap monte li bon pou yo. Kounye a moun ki viktim, se moun klas mwayèn, se moun ki gen ti biznis, se moun k ap fè ti efò. Tout moun sa yo viktim anndan peyi epi se pèp la. Men kounye a moun ki gen faktori yo kontan. Nou pa ka kite bagay sa fèt. Ki lòt de yo? Lòt de, dezyèm bagay la, il faut que ou antre nan pwodiksyon nasyonal. Ki sa k pase? Ou gon goud, yo bay sou chak 100 goud ke y ap prete. Chak fwa bank yo prete kòb, 99, chak 100 goud wi, 99 goud ale nan enpòtasyon. 100 goud sèlman ki ale nan pwodiksyon. Lè m di pwodiksyon, nou gentan wè kisa l ye. Oubyen se fè jaden, mayi, pwa, manyòk, oubyen tou se sèvis. Sa vle di, olye ke jodi an, nou menm, m Leta, m kite moun yo ap enpòte ze avèk poul, m ap fè asosyasyon agwonòm. Epi m di, m ap prete nou kòb pou nou pwodui ze pou mwen, pou peyi an. M ap fè asosyasyon agwonòm, bon, m ap ban nou kòb pou nou pwodui sa nou rele vyann poul. M ap fè asosyasyon moun ki twouve yo nan aktivite biznis, E jèn tou ki sot anndan inivèsite yo, ou ankouraje avèk sa n rele on kredi, e pou n ankouraje sa n rele anndan peyi a, PME, Petite et Moyenne Entreprise, se sa ki ekonomi an, se sa ki pral fè ekonomi an bouje. Jodi a, ou oblije pran desizyon. Epi twazyèm bagay la, se konfyans. Ou wè si pa gen konfyans? Ou wè? Fò gen konfyans, fò gen stabilite. Ò, pouvwa se li ki pou kreye stabilite a. Si pouvwa pa kreye stabilite a, li p ap jwenn li. Epi tou, pouvwa k ap vini an, se li menm ki pral mete bagay sa yo an aplikasyon. Paske, lè pa gen konfyans, ki moun ki pral pran jodi an? E Jovenel Moïse, se la l ap pale, non? Bon, wè la lakay, wè sa k pase. Moun yo pa fè l konfyans. Lè pa gen konfyans, ou p ap ka dirije peyi a, non. Men si w gen kòb nan men w, e ou pa gen kòb, moun yo pa fè w konfyans, ou p ap ka mennen peyi a. Se bagay sa yo m kwè ki ka fè nou alanse. Aprè sa, toutan bagay sa pa rive la a, pou n pran desizyon sa yo, se kounye a nou gen pwoblèm. Dayè, epi tou, andeyò de twa bagay m ba w yo, fòk gen yon fòs politik. Fòk gen kapasite politik, fòk gen diyite, entegrite, fòk gen onètete pou al jwenn anbasad amerikèn, pou di anbasad amerikèn, m konnen w p ap achte dola, m pa bezwen se ou k ap fikse to di jou an. Anpil fwa, anbasad amerikèn gentan antisipe. M kwè kounye a yo gentan afiche l, swa m gen moun ki di 100 goud oubyen 105 goud, m pa konnen. Sa vle di fòk gen kouraj pou pale avèk yo, paske ameriken yo renmen sa. Ou fè fason, ou kontakte yo, ou pale avèk yo, ou di, li pa posib, lefè ke nou p ap vann anndan peyi a, answit, nou p ap achte dola, m pa kwè se nou k ap fikse to dola. Nou pa ka fè sa. Sa vle di, fò w fè bagay sa. Epi tou, ou rele aktè ekonomik yo, ou pale avèk yo, ou mete yo an konfyans. Se sèl fason ou ka soti. Apre sa, tout sa k ap fèt la, se bobin. Pa gen anyen k ap fèt, pa gen anyen k ap chanje. Okontrè, m ba w garanti, si pa gen mezi ki pran, nou pral rive nan sa n rele pete plafon. Lè n pete plafon, tande byen wi moun yo, mande ekonomis yo, lè m pale de pete plafon, nou pral kite enflasyon, nou pral rive nan pete plafon. Lè sa a, n ap pran menm modèl peyi Zimbabwe ke m sot bay la a, moun t ap achte yon pen pou 500 000 goud, 500 000 dola a, lajan pa yo, e lè sa a te gen kriye, e yo pa ka redrese sitiyasyon an. Pèp ayisyen, sitiyasyon an konplèks sur le plan politique, sur le plan économique et sur le plan social. Pèp ayisyen, sitiyasyon pral vin pi mal lè mang fini, paske mang ap mi pandan m ap pale avè w lan, peyizan yo kontan, gen mang lakay yo, yo gen pwa, yo genyen sa n rele laveritab, se sa k koz ou wè gon ti stabilite, pa gen rèl. Apre sa, depi bagay sa yo fini, pral gen rèl kay makorèl. Senatè Jean Charles, an nou di ke pa gen gouvènman anndan peyi a non, m pa konn si w konn sa, ou di mwen si w wè sa, paske la, nou genyen yon premye minis ki te genyen yon manda depi 21 mas pou te likide les affaires courantes, e pratikman sa fini depi avril alò. E ke la, nou gen yon premye minis ki nome, ki avèk yon gouvènman avè l demisyonè, paske li te gentan nome, men gouvènman yo, se vre yo vin nome aprè 21 avril lan, gouvènman ansanm avè l, gen de desizyon ki pa ka pran. Pandan nou pa gen gouvènman, Sena a pako ratifye l, tout desizyon, toujou gen depans, toujou gen lajan. M pa konn si w ap raple w, nan ti tan ke Lafontan li menm nan Sena, ti tan l te pran pou l likide afè kourant, konbyen kòb ke nou te gentan depanse. Wi, anpil defisi bidjetè ki te. Donk la, n ap fonksyone san gouvènman, e gen 4 senatè anba, senatè Jean Charles menm se 4 senatè yo l ap sipòte. Men, èske la, pa ta dwe gen yon bagay ki fèt, yon men leve pou nou jwenn yon gouvènman ki. Ekoute, gouvènman an tounen aloufa. Li tounen avèk ansyen minis, li pran tout pou li. Men senatè Jean Charles, ou se yon ansyen senatè, talè wi, non, non, bon, m fini avèk ide a. Tounen avèk ansyen minis, se pa pwoblèm nan. Pwoblèm se pwoblèm politik, wi. Se pwoblèm politik. Yon kote, mwen menm m pa opine, ou tande m pale de sa twòp, m pa pale de kesyon gouvèneman, paske m nan opozisyon, m pa pral antre bouch mwen nan kesyon remaniman kabinè ministeryèl. M pa pral antre nan sa. Ou konn poukisa? Ou ka mande Jovenel Moïse retire yon rat, li mete yon chat. M pa konn si w konprann. Se pa la deba a ye. Sa, mwen menm, batay nou an, nou akse l sou depa Jovenel Moïse. Se la nou vle ale. Sepandan, kesyon sa k ap pase nan palman an, li twouve l antre gouvèneman an, antre egzekitif la avèk palman, toule de moun ap jwe ak peyi an. Toule de gwoup moun yo. Tande, On semèn avan premyè seyans lan, e lè m fin pale avè w la a, fò w rele korespondan w gen nan Senmak avèk Gonayiv. On semèn avan premyè seyans lan, se dwòl wi sa m pral di la a. A minwi, yo enstale direktè APN, direktè dwàn pou senatè ki di yo nan opozisyon. Non, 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 lè w pale konsa talè, talè. Nou konnen, e nan Latibonit, se on sèl senatè ki on ti jan opoze. Wi. A ben, si se on sèl, m pa konn si se li. Ok. Non, e ou k pou di m se li. Non, m pa pral fè polemik. Men m ap ba w reyalite an. Antanke analis politik, se ou menm ki pou mennen ankèt lan, nan pwochèn emisyon pou di nasyon an, men sa Moïse Jean Charles t ap di a. A minwi, yo enstale direktè APN, direktè dwàn pou senatè ki di li nan opozisyon nan Latibonit. Menm minwi an, yo enstale yon direktè depatmantal ministè agrikilti pou menm senatè sa yo. Se donk twa enstalasyon. Ok, twa enstalasyon. Youn k ap pran pòz tankou prezidan sena, ou pa konn ni si l pou opozisyon, ni si l pou pouvwa. L ap laloz. Prezidan sena. Prezidan sena. Men gon senatè ki bò kote l. Epi, yo enstale tout kalite moun sa yo. Ò, gon moun ki direktè yo enstale moun nan plas li, direktè depatmantal agrikilti Latibonit, m ap pale w lan. Li pa konnen si yo enstale moun nan plas li. Sa k pase, li pa t la? Nan samdi swa, samdi swa a minwi. Samdi swa a minwi, l ap dòmi malere an. Epi, nan dimanch maten, direktè sa a pran madanm ni, l al legliz. Pandan l ap soti legliz, se nan wout yo rete l, yo pran machin nan nan men l. Epi l mache fè rès wout lan apye ak madanm ni. M ta swete w fè ankèt nan Latibonit, si se pa vre pou demanti m e pa janm ban m mikwo isi ankò. Sa, nou pa ka asepte l. M pa konn si w konprann. Au nom de l'opposition. Koulye a, sa k ap pase an, menm prezidan Sena a, avèk lòt gwoup pa l, mande direktè ona, mande direksyon jeneral APN kounye a. Sa di, toutan kriz la ap dire, gen moun y ap akimile pòs. Menm prezidan Sena kounye an la, Wi. se li ki mande ona, ki mande lòt. Egzakteman, ok. Kounye a, jodi a, on mouvman anndan palman an, mwen m pa pral opine sou aksyon senatè yo. Se konsa l toujou fèt nan tout peyi. Chak moun gon fason yo poze pwoblèm yo. Mwen m te nan Sena Repiblik nan, m te di CP a p ap pase, m gon jan pou m fè l. M gen dwa pa kraze chèz, m gen dwa pa rele anmwe, men m itilize taktik politik, kapasite politik m gen, kapasite dyalektik m gen, an menm tan, estrateji politik. Epi, avèk lalwa. Se lalwa ki bousòl mwen. M rezoud pwoblèm nan. M di Martelly ou pa ka fè CP pèmanan. Anbasad amerikèn desann nan Sena a. M di no. Ronald te la. Fè Ronald esplike w sa m te fè. M pran konstitisyon, m di men atik lan. Epi m kanpe m defann, men fime kowòm, se konsa m goumen. Martelly te vin avèk bidjè 2014-2015, bidjè kriminèl la ki vote, ki kraze peyi an. Martelly vin avè l, m pa t gen majorite. Men m di bidjè sa p ap pase la. M itilize tout zam politik pou m anpeche bidjè a pase. M pa t rive fè sa. Jan m wè l fèt jodi an. Sepandan, senatè sa yo ka gen lòt estrateji pa yo, epi konjonkti an pa menm. Sa vin fè, m pa pral opine sou aksyon senatè. Ok? Men m fè analiz pou m montre w kesyon remaniman kabinè ministeryèl, m pa pral mande fè revandikasyon, retire moun sa, mete moun sa. Jovenel Moïse, se li k pwoblèm nan. Ok. Ok? Jovenel Moïse, se li k pwoblèm nan. Senatè, ann serye. Si jodi an, prezidan repiblik lan ta di, bon, m deside bay vag, kiyès nou genyen? Wi, nou klè sou sa. Kiyès nou genyen pou ranplase l? Kou de kasasyon. Kou de kasasyon, e pa prezidan kou de kasasyon non. Paske se Jovenel Moïse ki mete l. René Sylvestre. Ok? E pa, non, se Jovenel Moïse ki mete l. Men, nou klè, nou di gen yon ekip moun, se pa Martelly ki te mete yo, se pa Jovenel Moïse ki mete yo, moun sa yo, y ap pran nan yo, pou yo menm vin pran tèt peyi an, akote moun sa yo, ap gen sa n rele yon konsèy deta, li te fèt deja anndan peyi an sou Ratatouille yo. Apre sa, nou poko fè eleksyon, n ap pran 3 zan pou n repanse Ayiti, 3 ou 4 an. Answit, nou prale sa n rele nan eta jenero an, oubyen konferans nasyonal souvrèn. Sa pa bon pouvwa de tranzisyon non, 4 an ou di? Non, 3, 4 an wi. Nou pa ka kouri, paske ki sa k pase? Fò w vin avèk yon konsèy elektoral pèmanan. Fò w vin avèk, fò w poze pwoblèm lame an. Fò w poze pwoblèm lapolis. Fò w poze pwoblèm ekonomi an. Ou wè nou jodi an, nou pa sèlman enterese de kesyon politik. Kesyon ekonomi an, li enterese nou tou. Paske nou vin dekouvri, moun ki fò ekonomikman palan an, politikman l fò. Nou vin wè, yon ti gwoup moun kontwole peyi an, yo pran bank yo, yo pran tè peyi an, yo pran mache ekonomik nan, yo pran kisa ankò? Yo pran tout bagay peyi an, yo pran otèl yo pou yo, yo pran makèt yo pou yo. Epi nou menm, ki se 11 milyon, yo kite ranje kawotchou pou nou, yo kite vann kat telefòn pou nou, yo kite fè grenn kou nan lise pou nou, epi yo kite n ap pale anpil nan radyo. Alòske, yo pran ekonomi an, yo konfòtab. Jodi a, yo tèlman konfòtab, bon, yo di nou pa, yo prale pi lwen. Jodi a, fò nou repanse ekonomi peyi an. Paske, yo ranmase kòb nan men nou tout. Chak fwa w touche kòb isi an, ou depanse mwatye, ou kite mwatye. Epi, se tout kòb sa yo pran yo. Epi, se avè l y ap achte bato di y ap vann nou. Koulye a, lansanm lajan ki prete nan bank yo chak ane, se 55 milya de goud. Nan 55 milya de goud la, 5 fanmi pran 50 milya. 5 milya rete pou 11 milyon abitan. E nan 5 milya ki rete pou 11 milyon abitan an, se yo menm ankò ki deside ki moun y ap bay li. Nou pa ka rete nan sa. Tout moun konnen se kredi ki fè peyi mache. Etazini ap frape. Fòs li jodi a se yon sistèm kredi ki fyab wi yo mete lakay yo. Pou tout moun ki soti anndan inivèsite jèn yo, yo ba yo opòtinite. Paske ou menm, se konesans ou genyen. Ou gen kapasite de konesans, ou ka reflechi, men ou pa gen mwayen pwodiksyon nan men ou. Si ou pa gen mwayen pwodiksyon nan men ou, kouman w fè viv? Fò ke ou gen mwayen pwodiksyon pou transfòme l. Mwen m kwè ke jodi an, se la pou nou ale. Nou, nou kwè ke atravè yon tranzisyon, epi tou, pou n al repanse sistèm sante nou. Mwen, mwen se moun de goch. M pa pou sante sa ki la a. M pou yon sante prevantiv. Sa vle di ki sa? Menm si w fè lopital, menm si w gen medsen, toutan moun yo pa jwenn dlo, toutan yo pa jwenn manje, toutan yo pa nan yon anviwònman ki sen, y ap toujou malad. E y ap toujou fè sik, y ap toujou fè tansyon. Toutan w ap enpòte jan de bagay sa yo, moun yo ap toujou malad. Lekòl la, lekòl fèt pou 5 bagay. Lekòl li montre moun ekri, sa vle di ki sa? Lekòl la enstwi w. Li montre w konte 1, 2, 3, 4, men lekòl la pa edike w. Fò lekòl la, nou gen lòt lekòl ki pou edike moun. Si lekòl la te edike moun, e pa konsa peyi an t ap ye. Lòt peyi yo, 0,5 santim yo mete sou nenpòt pri ki bagay, gen leve kanpe wi. Bon isi a mezanmi gade sa ki pase moun yo pa leve kanpe non. Answit, jodi a, lekòl la, li ta sipoze fè m konprann anviwònman m. Answit, li ta prepare m pou m transfòme anviwònman an. Wi, li fè sa. Epi li pa pèmèt mwen antre nan anviwònman an lè m fin transfòme l. Sa vle di, fò nou gen yon lòt lekòl. Epi tou, fò n desantralize peyi an, fò n gen lòt plan dibanizasyon, fò n defini fòm de koperasyon nou, fò n defann entegrite diyite nou. Atravè yon Eta jeneral n ap fè tout bagay sa yo. Gade non, ou konnen, pandan yon moun k ap gade emisyon Lintervyou la, l ap di konsa, nan pale senatè Jean Charles, ou gen lenpresyon kesyon lajan l pa zanmi l menm. Tande, m bezwen kòb. M pa di m pa bezwen kòb. Men sa m fè, lajan, se li menm ki fè w antre nan kòripsyon. M pa konn si w konprann. Jan m fè m mennen vi an, se yon fason pou m pa nan kesyon ap depanse yon pakèt lajan. Sa vle di, m antre lakay mwen, kisa m manje? Se ble, se lap veritab, se bagay sa m manje. M pa nan ekstravagan, m pa nan plezi, m pa nan bal, m pa janm sòti. Si w pa envite m la pou m te vin la, m pa t ap vini, m p ap pran lari. Si m pa nan manifestasyon oubyen nan yon reyinyon, m p ap pran lari. M rete la anndan kay mwen tout jounen. Sa vle di, m mete tèt mwen nan yon sitiyasyon pou m pa nan depanse pakèt lajan. Sa k fè moun yo fè kòripsyon? Se paske chak jou y ap depanse yon pakèt kòb, y ap lonje men yo kote yo pa kapab. Mwen, m fè sa yon fason pou m viv e m kwè ke manje, m viv, se konsa m fè l. Jodi an, moun klas mwayèn yo, se pa lajan yo pa bezwen. Okontrè, pèp ayisyen vle travay. Ou pa wè tout jenn yo ap kou ale nan peyi Chili. Poukisa y ale? Se pou manje avèk travay, wi. Jodi an, di w gen travay anndan peyi an, majorite moun ap tounen. Epi tou, nan eta jenero an, fò n pèmèt resous nou gen lòt bò, swa resous finansyè oubyen resous imèn, nou gen tout resous imèn nou yo lòt bò peyi an. Nou genyen resous finansyè nou, moun sa yo gen eksperyans, yo eklere, yo gen anpil lajan, anpil yo ta byen renmen vin ann Ayiti. Fò w kreye kondisyon atravè yon eta jenero pou gen sekirite, pou gen dlo, pou gen kouran, pou ke moun yo ka vin viv lakay yo. Wè, lè sa w ap wè peyi ap mache, peyi ap bouje. Nou pral fini, senatè. Jodi an, si senatè Jean Charles t ap gen yon mo nan yon peyi ki prèske fèmen avèk tout moun anndan l, se t ap ki mo l t ap ye? Sa pa di w anyen, dèfwa lè w gade ou wè se kòmkwa sou vizaj moun m ta di, m ta menm di ke w frekante plis yo, ou wè latristès paske moun sa yo pa ka souri, lavi pa pèmèt yo souri. Si jodi a, menm si se ta pou lemonn ta wè, Senatè Jean Charles t ap bay prezidan yon konsèy pou l ta di bon fè tèl bagay, kòm se yon moun ou konnen, se yon zanmi w. Li twò ta wi. Li twò ta. Li twò ta. Franchman, m poko wè kouman Jovenel Moïse pral sòti nan dosye fon Petro Caribe an. Se vre m tande moun yo ap kreye konfizyon nan kesyon èske se konpayi, èske se de konpayi. M pa bezwen konnen, li mèt moso konpayi. Imajine w, ann pran wout Ansafolè la. ki pou te rive Bòy, ki pou te rive Ti Boko Bòy. Pa gon kout pèl ki fèt sou li, non. M pa konn si w konprann. E gen lòt wout ankò. Kounye a la, se pa mwen ki di l. Bon, mezanmi, èske m ka kontredi on moun ki prezidan? Se li menm ki te di, tout moun ki enplike nan dosye fon Petro Caribe an, fò yo peye pou sa. Bon, mezanmi, bon, kisa m fè? Se pa yon fim prive. Se pa yon enstitisyon prive ki fè, ki mennen ankèt lan. Se yon enstitisyon deta. Men, mezanmi, kounye a m pa ka bay konsèy la. Senatè Jean Charles, Senatè Jean Charles, pandan sou plato L'interview jodi a, ou konn prezidan Moïse, ou konn prezidan Jovenel Moïse byen, se yon ansyen, se yon zanmi w. Pou m pa di yon ansyen zanmi w. Non, se pa, sa vle di se lè m te lanse apèl, m te di moun yo, nou pa ka kite se etranje ki soti lòt kote, ki vin pran ekonomi peyi a nan men nou, ki pran peyi a nan men nou. M te di, il faut que nou menm Ayisyen, sitou klas mwayèn nan, m te fè apèl lè m te senatè pou n repanse peyi an. Fò n retounen avèk Welch pou n fè sik nan Nò, fò n retounen avèk yon seri de gwo izin ki te gen nan peyi an, fò n retounen avèk Siman Dayiti, fò n retounen avèk Asko. Se sa m te di. Premye moun ki te, dezyèm moun ki te vini, se te Jovenel Moïse, lè m te fè apèl la. Li te vin a, li di tande ide m yo, se bèl ide, li menm kòm nèg klas mwayèn. Li te nan chanm komès Nòdwès, li pote tèt li. Epi apre 3 mwa, 4 mwa, Jovenel Moïse pran tout sa nou gen kòm ide, li pote ba Martelly, ide politik, ide pou n fè pwodiksyon. Sepandan, menm ide bannann nan ke nou t ap pale nan ekip pa m ke m te gen an, se li wi Jovenel Moïse pran la, li pote ide sa ba Martelly. Men li pa t tann rezilta etid nou te bay fè an. Lè etid lan vini, Kiben yo di Moïse Jean Charles, ou p ap ka fè bannann nan Nòdès. M di poukisa? Jan gen tè. Yo di m non, Nòdès la pa gen ase dlo. Si w al plante bannann nan, ou ka plante 4 kawo oubyen 5 kawo. Si w al plante 700 kawo, 1000 kawo, ou pral oblije ponpe dlo a 24 sou 24. E lè sa a, Nòdès la pa gen ase dlo pou sa. Pou 2 rezon. 1, gen pak endistriyèl la k ap ponpe dlo tout jounen nan Nòdès. Dezyèmman, si w al mete bannann swa 1000 kawo, 700 kawo, ou pral ponpe dlo a, ou pral rive yon kote, ou p ap gen dlo dous ankò, dlo sale a pral pran plas, e lè sa a, bannann nan pral mouri. Se sa k fè Jovenel Moïse, se sa k fè prezidan pèdi jaden bannann nan. Misye pèdi jaden bannann nan. Gade non, alò, la a, sa ke mwen t ap di, se yon zanmi. Sa vle di ke se yon moun, plizoumwen ou konnen. Èske nan kesyon dosye Petro Caribe a, se pa gen de moun k ap itilize prezidan an tou? E Jovenel Moïse pran yon gwo kou. Gen de moun, èske yo debloke lajan sou non Jovenel Moïse? M ap poze tèt mwen kesyon sa a. Men an menm tan tou se vou li. Ou pa te ka la ou kite ap fè tout bagay nan non. Dezyèmman, Jovenel Moïse, èske li pa debloke kòb yo apre yo pran kòb yo nan men l? Se yon pakèt refleksyon refleksyon n ap fè. Jodi a se Jovenel Moïse li menm ki konnen sa pou l fè. Kounye a mwen menm m panse ke Jovenel Moïse pa gen lechwa. Il faut que li menm ki te fè deklarasyon, te di tout moun ki enplike nan dosye fon Petro Caribe ap peye pou sa, Jovenel Moïse oblije peye pou sa. Se li ki te di sa. On dènye mo. Dènye mo, m mande peyi an pou yo kite ipokrizi. M te nan Sena Repiblik lan, m fè tout tan m, m ap denonse. M di pèp ayisyen, men y ap manje lajan an. Ou te konn pale de sa souvan? Oh, non sèlman m pale de sa. Lè m rive yon kote, m wè Lamòt ap fin ak lajan an nèt. Gon lè, Lamòt mande yon minis 800 milyon dola ameriken pou l fè pwogram ti monchè, minis lan di l p ap bay li. Se te yon ansyen minis fanm ki te nan ministè finans. Epi. W ap pale de Marie Carmelle Jean Marie? M pa lonmen non moun. Ah, enben ok, senatè. Epi, yo pa vle ba Lamòt kòb lan. Lamòt goumen ak minis lan. Epi m vin tande koze a, m denonse sa. Lamòt fè bak. Apre 2 mwa, Lamòt tounen sou yon lòt fòm. Li tounen avèk, li tounen kote minis lan, li di minis lan, bon, kounye a m pa vini pou pwogram ti manmi cheri, m bezwen lajan, m pral ba peyi an kouran 24 sou 24. E nan mwa jiyè oubyen out, il fo ke peyi an gen kouran 24 sou 24. Li prezante dokiman an. Lè sa, lè m di, e se pa vre! Epi m wè malere k ap joure Moïse Jean Charles, li pa vle peyi an gen kouran. M wè moun ki nan Sena ap joure m, wè menm moun senp sitwayen ap joure m. Yo di kote Moïse Jean Charles, men Moïse Jean Charles bloke peyi an, men Lamothe vini pou ba peyi an kouran 24 sou 24. Pèp ayisyen an, anpil fwa yo pran anpil move kou. E se sa menm wi lekòl la ban nou. Lekòl la mande anpil refleksyon anndan lekòl isit yo pa fè sa. Sa vin fè nou an reta e m viktim de sa. Epi an menm tan tou, m pote mesaj yo, men anpil fwa yo gade orijin mwen. Se sa k koz mesaj lan, moun pran l oseye trè ta. Se lè dega fin fèt. M rive yon lè, lè m ap bare Lamòt, Lamòt pran sikisal bank la, li mete anndan Palè Nasyonal wi. M pa kwè w te bliye bagay sa. Lè yo te mete sikisal bank brh anndan Palè Nasyonal. Ok? Se, Lamòt di, èske w pa kwè se nan bank lan Moïse ap gen enfòmasyon sa yo? Sa vle di, moun yo pran letan, e m te nan kesyon Fon Petro Caribe tou. Lè m entèpele madam Didier Pierre-Louis, gen senatè ki bouskile m wi lè m ap atake madam Didier Pierre-Louis, lè m t ap entèpele l. Lè m rive nan Sena ankò, m ap avanse sou Martelly ak Lamothe. Epi, Lamothe, ki sa l fè? Li jwe avèk yon pakèt senatè. Gen nan yo ki te bay tèt yo non gran konseye. Gon senatè Latibonit ki te rele tèt li gran konseye. Se li menm ki te bouskile m. M pa bezwen site non moun. Ebyen, jodi an, ki sa k pase? M wè pandan kòb la fin manje, epi m wè gen anpil pale, alòske lajan fini. Mwen menm, m pa vle jijman Fon Petro Karibe an fèt kounye a sou gouvènman sa a. M ap di w poukisa wi. M pa konn si w bliye pwosè de la konsolidasyon ki te fèt avan Divalye. Moun ki te vòlè lajan leta, epi yo arete yo. Aprè yo tout, m kwè te 4 oubyen 5, aprè tou le 4 oubyen 5 te vin prezidan peyi a. M pa konn si w bliye bagay sa a. Pwosè de la konsolidasyon. Epi sa genyen 7 mwa, te gen yon kriz an Repiblik Dominikèn, moun ki te vòlè lajan leta avèk lajan Fon Petro Karibe an. Pèp dominiken an, chak dimanch yo pran lari, pa 2 milyon, 3 milyon, nan Santiago, answit nan Santo Domingo. Kisa Medina fè? L arete 6 moun. Epi apre 8 mwa l lage yo, lajan rete nan men yo, otèl yo rete nan men yo, tè rete nan men yo, tout bagay rete nan men yo. M pa kwè nou pral pran nan menm kou sa a. Pèp ayisyen, pwosè a pral fèt. Men, m pa kwè moun sa yo ki la ka fè l. E, John Moïse te deja pale, tout moun ki nan lajan Fon Petro Karibe a, fò yo peye pou sa. Se li ki te di sa, e pa mwen. Mwen, m kwè ke jodi an, sa pou tout peyi a konnen, m pa vin la pou m vin fè nou pè, pèp ayisyen, m ap adrese m a nou. Se pou nou konnen nou pral pase moman ki pi difisil yo. Sa k te rive nan peyi Zimbabwe an, m wè se la n ap mache. Non sèlman yo pran tout mezi yo deja, yo pran dènye resous nou te gen yo lage l sou mache a, li pa mache. Yo pran dekrè pou yo dedolarize peyi an, li pa mache. Yo pran desizyon pou yo mete eta jenero ekonomik, li pa mache. Pèp ayisyen, yo menm pran desizyon sou kesyon bank santral, yo fè mèsenè vini, li pa mache. Finalman, pèp ayisyen, olye gen koreksyon, bagay yo vin pi mal. E m kwè ke jodi an, nou vin gen yon almagam politik, yon almagam ekonomik, nou pral rive a sa n rele yon taboula rasa, e se pa mwen ki di l, se analiz yo ki montre sa. Mèsi. M ta swete lè Moïse Jean Charles pale anndan peyi an, nou pran l trè o serye, paske nou, nou gen klèvwayans politik, nou konprann syans lan, nou gen eksperyans, epi an menm tan nou gen pasyans. E se sa k fè politik. Epi nou onèt, nou gen entegrite, e nou devwe pou Ayiti chanje. Mèsi pèp ayisyen. Mèsi senatè Jean Charles paske w te avèk nou nan emisyon. Konpè. Gon bagay m te di isi a, nan Tele Pacifique, e m te di sitwayen yo, m pa vini pou m fè moun pè, men sa m wè k ap vini landan peyi an, ke sur le plan politique, ke sur le plan social, ke sur le plan économique, moun mèt kòmanse kouri. E m te di m pa vin pou m fè moun pè. Quand il s'agit de kesyon e manje, sa n rele nouriti lan, pou mwen menm, m te di sitwayen yo, daprè jan pwoblèm dola pral poze, kesyon famin, m te di yo, yo mèt kòmanse mande ni cheval, ni bourik, ni kabrit, ki zèb yo manje ki pa ba l dyare. M te wè anpil kòmantè. Epi jodi a m sezi tou pou n ap voye emisyon sa pou mwen. M kwè ke maten an, m vin la a, se pou m pale avèk pèp ayisyen an. Ke sa ki isi an Ayiti, nan diferant seksyon kominal yo, paske m wè Tele Pacifique toupatou, e atravè lòt rezo, e m vrèman kontan. Moun tou ki aletranje, m wè yo menm tou yo kòmante emisyon nou te fè a. Jodi a ankò m tounen isi nan ekran Tele Pacifique pou nou kapab pale avèk peyi an, avèk mond lan. M kwè ke emisyon sa nou pral fè la a, m pa vini non sèlman pou m vin avèk koze m ap envante, men se reyalite peyi an m pral vin dekri pou yo. An gwo, nou pral pase kèlke bòn minit ansanm. Mèsi senatè, e petèt ke gen de ti rapèl ke m te ka fè la, ou fè yo deja, men jodi an, nou retwouve nou nan yon konjonkti, yon konjonkti politik, kote nou gen yon dola pratikman, w ap wè gen moun ki itilize de slogan ki di ke dola a li 95 goud, donk li deja 95, li prèske rive Petyonvil, se yon fason pou yo di ke l ap kontinye monte. E dotan plis, nou gen yon kesyon de fòmasyon yon gouvèneman ki ta kapab, ki ta dwe ratifye, e la ankò nan Sena Repiblik la, anyen poko ka mache, kritik yo soti, yo estime ke gouvèneman an pa reponn avèk kritè ou egzijans konstitisyonèl yo. Men tou, Genyen kounye an la, yon lòt sitiyasyon ki se sitiyasyon grangou a e popilasyon an li kontinye ap monte menm jan. O nivo platfòm Pitit Desalin, tout moun konnen senatè Jean Charles, li se yon opozan avèk pouvwa an plas la. Senatè, jodi a, kisa ki mennen nou la a, kote nou ye la a? Trè byen. Kòman nou fè rive la a? Trè byen. Politik mande twa bagay. Politik mande syans lan, li mande eksperyans, epi li mande pasyans. Ou oblije gen twa bagay sa yo. Dezyèmman, andeyò de twa bagay sa yo, fò w gen sansibilite moun. Èske w nan sansibilite popilè oubyen ou nan sansibilite 5 pousan moun oubyen 4 pousan moun anndan peyi a? Answit, lè w prezidan, w ap dirije yon peyi, ou pa ka pran peyi an daso. Ou pa ka rive yon moman epi voup, ou prezidan. Fòk gen yon preparasyon ki fèt. Se pa lè w prezidan pou w ap di, bon, kiyès moun m pral pale avèk nan mond lan la, ki moun m pral pale avè l anndan peyi a, non. Gen de bagay fò w prepare yo. Answit, la kesyon de gouvènans. Lè w mete an plas yon sistèm de gouvènans ki se movèz kalite gouvènans ke w pran, l ap mennen w, oubyen l ap solde an echèk kanmenm. M kwè ke Jovenel Moïse pa t prepare pou l te vin prezidan peyi an, jan ke yo te enpoze l lan. E sa ki enpòtan tou, andeyò de sa yo, gon lòt bagay pou konnen tou wi. Lè w nan kanpay lan, se depi nan kanpay lan ou fè jesyon pouvwa. Pa egzanp, lè m nan kanpay, w ap wè gen de moun ki yo bay lajan m di, m a gentan pran l. Paske otomatikman ou prezidan, gon sektè depi se yo ki mete w prezidan, ou p ap ka dirije peyi a. W ap ka pran bèl ochan, w ap mete bèl vès, w ap toujou kouri machin, w ap vwayaje alankont avèk lòt prezidan, men ou p ap ka bay rezilta. Jodi an, sa k pase nan kanpay lè n te nan eleksyon yo, ou te wè ann pran Simeyis, se yon miltimiliyonè ki Texas, epi ki pran madanm ni, li pran avyon, li pran pitit li vin nan kanpay mwen. Epi, li di m l ap finanse kanpay la. M di non, ban m patisipasyon pa w sèlman, men m pa bezwen w finanse kanpay la. An, poukisa? Paske moun ki finanse kanpay lan, se vre Simeyis li menm te gen volonte, paske li di gen anpil antrepriz li vle mete yo an Ayiti, li vle ede Ayiti, paske li se yon Ayisyen ki reyisi. Sa se li wi. Men poutan an Ayiti, lè gen de moun yo finanse kanpay lan, otomatikman ou prezidan yo pran pouvwa nan men w. E sa ki rive la wi, Jovenel Moïse. Donk ou kwè ke prezidan Jovenel Moïse li gon pwoblèm d'eksperyans dans un premier temps? Wi. E dezyèm tan, li pa pran, gwoup ki priyorize. Li pa pran bòn desizyon e pou li te kapab mennen peyi a bon pò. Epi li pran liy movèz gouvènans lan, epi li gon ekip moun ki te finanse kanpay lan, ke sa ki te bay elikoptè yo, ke sa ki te bay bato diri, bato farin, bato tòl yo, yo tout, yo fè dappiyan sou pouvwa lan. Kiyès moun sa yo ye, senatè? E m pa vle site non yo pou m pa fè polemik avèk moun, m pa vle fè sa, men peyi an konnen yo. Answit, m pral ba w 7 desizyon Jovenel Moïse pran ki mennen nou la. M te denonse 17 fo pa de Jovenel Moïse o debi. Paske apre Jovenel Moïse te fin prezidan, m te pase 4 mwa, m pa t janm pale. Men, premye lèt m ekri Jovenel Moïse, m denonse les 17 faux pas de Jovenel Moïse. Kounye a m ap ba w 7 desizyon Jovenel Moïse pran ki mennen nou la. Ban m site yo pou ou. Ou pa t dwe fè sa n rele, sa n rele karavàn nan. Ou te ka fè l wi, m pral di w kòman pou l te fè l. Lè w pran karavàn nan, m te di sa deja nan dènye emisyon lan, ou wè, ou pran yon ti leta anndan yon gwo leta. Sètadi, televizyon an la, li gen yon direktè, epi direktè sa a ale demen maten, epi gen yon nouvo direktè ki vini. Ò, televizyon an gen yon bidjè pou li. Ò, direktè ki vini an, li di, waw, e m p ap ka favorize moun pa m, fanmi mwen nan televizyon an, pou m ka favorize tout moun, mwen menm tou pou m konfòtab, ban m retire tout lajan fonksyònman televizyon an, ban m al fè yon lòt ti bagay akote. Lè sa m ap sèl mèt. Paske isi a, ou konnen, li gen administratè, li gen lòt moun ki antite, ki anndan televizyon an. Se sa k rive nou. Jovenel Moïse rive nan Leta. Moun ki te finanse kanpay yo, yo pa wè kòman yo ka fè sa yo vle. Epi yo di Jovenel Moïse, bon, fè yon lòt ti bagay akote. Yo rele karavàn. Sa vle di, ou fè yon ti Leta anndan yon gwo Leta. Kounye a, lajan ki soti nan dwàn, ki soti nan DGI, ki ta sipoze ale nan bidjè lan, paske gon bidjè, se bidjè sa ki li menm ki te pase devan palman an, bidjè sa a, se li menm yo pran kòb anndan l pou yo voye nan ministè sante piblik. Lajan ki te pou ale nan ministè sante piblik lan, li ale nan karavàn. Ki sa k pase la? Lopital yo pa gen medikaman, ou pa ka peye medsen. Lajan ki te pou al jwenn ministè afè etranjè, l ale nan karavàn, ou vin jwenn moun ki ap travay nan anbasad yo pa ka touche. Lajan ki te pou ale nan ministè de lenteryè, li ale nan sa n rele karavàn. Kounye a, m kontan de sa. Majistra yo gen 7 mwa ou pa ka peye yo. Poukisa? Ou pran lajan an, ou voye l nan karavàn. Kounye a, otomatikman, Leta, ki gwo Leta, pa ka mache. Epi w ap jwenn defisi bidjetè. Epi w ap jwenn sa n rele enflasyon. Epi tout sa yo ba w yon almagam. Lòt desizyon li pran ankò, fò moun yo konnen l wi, ou prezidan nan yon ti peyi tankou Ayiti, ou parèt pap, epi ou pran 123 milyon dola ameriken, ou al achte bout fè. Yon pakèt gwo machin, m konte wè yo. Dezyèmman, li pran 50 milyon ankò, l al achte bout fè. Lakay Haitian Tractor oubyen lòt moun kote ki vann yo. E kounye a, lajan sa yo, yo twòp. Sa pou te fè, ou fenk parèt, olye w pran 123 plis 50 milyon dola ameriken w al nan mete bout, nan bout fè, sof avèk yo. Se a kredi yo vann nou oubyen lajan kach? Lajan kach. Lajan kach. Gen nan yo tou li lwe. Kounye a, si w t al lage yo nan Latibonit, te gen espwa wi. Si w t al lage yo nan Maribawo, te gen espwa wi. Ou ba majistra yo, kisa majistra yo fè avè yo? Yo pran l, y ap leve materyo pou zanmi, pou fè bagay pèsonèl yo. Epi tou, Leta ayisyen vin pa gen repondong. Sa se dezyèm pwoblèm nan. Twazyèm pwoblèm nan, nou gen rezèv nou ki se 850 milyon dola ameriken. Jovenel Moïse parèt, li pran nan premye tan 50 milyon, li lage l sou mache an, lè sa w te gen 62 goud pou yon dola, epi l te vin 64 goud. Lè w pran 50 milyon lage sou mache an, Digicel bezwen 50 milyon chak mwa. Sektè ekonomik nan bezwen dola, yo ranmase l. Kounye a l vin 68 goud. Sa w fè ankò? Ou pran tout kòb peyi an, nan menm 850 milyon an, ou pran 20 milyon ankò lage sou mache a. On lè l pran 30 milyon ankò lage sou mache a. Epi lè w rive nan 600 milyon, Fon Monetè Entènasyonal di, e papa, m la. 600 milyon sa a fò l rete la pou kouvri tranzaksyon entènasyonal yo. M pa konn si w konprann non. Kounye a, ou vin pa gen rezèv dola. Kounye a, otomatikman ou pa gen rezèv dola, epi dola a di, a bon, si misye pa gen anyen pou m ap avanse, epi dola a avanse sou ou. Sa se twazyèm nan. Katriyèm nan, ou sonje 2017, te gen ouvriye ki te pran lari, yo te ba yo 3 adoken. 15 goud. 2018, ouvriye pran lari ankò. Jovenel Moïse pa gen repondong. Li pè moun ki te bay bato di bato farin yo. Ebyen sa l fè? Li rele moun ki gen faktori yo, li di an nou negosye. Kounye a yo dakò pou yo bay ti ogmantasyon an, men y ap monte.